Sa vle di ke apati de premye septanm 2006, ap genyen yon lòt BSAP kote ke n ap gen yon seyans de fòmasyon sou tout etandi de teritwa nasyonal. Apati de yon baz de done chak depatman k ap genyen non, prenon, kazye jidisyè, jan kondisyon matrimonyal, kilè moun antre nan BSAP, eksetera. Sa vle di kisa? Seyans de fòmasyon sa a, sa pèmèt Leta pran an konsiderasyon kesyon BSAP la an jeneral. Sa pèmèt Leta pran an konsiderasyon ajan BSAP yo an jeneral. E nan bidjè 2026, 2027, nou genyen yon bòn kantite ajan k ap entegre bidjè a. Sa vle di ke p ap gen ajan benevola. N ap gen yon ajan, yon ekip BSAP kote ke Leta pran tout ajan sa yo an konsiderasyon. Seyans de fòmasyon sa a, se pa gwo bagay li ye. Fò m tou di nou, se pa yon seyans de fòmasyon kote ke ajan ap gen pou l bay kòb, san kòb. M tou di l la, e pou nou di l ke se yon seyans de fòmasyon san kòb pou tout depatman. Responsab depatmantal yo, y ap gen pou chak, nan chak depatman, y ap gen pou fè seyans sa a apati, k ap kòmanse apati de premye septanm nan tout depatman peyi a. Se pa anpil bagay l ap ye. Kòm modil, n ap genyen ki misyon, ki wòl yon ajan BSAP. Aktyèlman, yon gen majorite ka gen yon seri de ajan, yon seri de brigadye ki nan lari a, yo pa konn ki misyon yo, yo pa konnen wòl yo. Ki se wòl premye yo, se pwoteje les 32 aires protégées ke Leta deklare. Depi Leta deklare yon espas pwoteje, ajan BSAP la, li la. Ajan BSAP la, li la. Depi pa gen è pwoteje, pa gen ajan BSAP. Nou klè sou, nou klè e m ap di l ankò, depi gen è pwoteje, gen ajan BSAP. Depi pa gen è pwoteje, pa gen BSAP. Nou konnen, paske ajan BSAP la, èske w konprann, se kesyon de siveyans, èske w konprann, li okipe kòm misyon premyè. Dezyèm misyon li te genyen, nou konnen, an 2025, Leta te pran yon arete, yon rezolisyon, kote ke ajan BSAP yo, y ap akonpaye fòs de lòd anndan peyi a, tèlke lapolis, lame, pou kesyon sekirite anndan peyi a. Sa se yon lòt misyon ke yo te ba yo, ke CPT a te ba yo, e se te an 2025 lan la. Yon ajan BSAP, li pral konnen apa de wòl sa, l ap yon ajan de mobilizatè, de sansibilizatè de edikasyon anviwònmantal. Apa de enpeche moun koupe pye bwa, enpeche moun komèt dè zaksyon nosif sou kesyon anviwònman peyi a, nan kesyon biyodivèsite, nan kesyon ekoloji peyi a, yo gen yon lòt wòl tou pou yo akonpaye popilasyon an nan zòn kote yo ye a, sansibilize yo, fè de yo kòm se yon ajan de mobilizatè, de edikasyon anviwònmantal. E yo pran aksyon tou, aksyon de sekouris. Semèn pase m te Okay. Mesye ajan k ap soti nan depatman Grandans yo, pandan yo ap tounen apre yon misyon, pandan y ap tounen Grandans, yo jwenn yon aksidan sou wout la. Yo kanpe, yo poze akt de sekouris. Se bay premye swen a moun ki te aksidante yo annatandan yo mennen lopital. Sa se te yon bon siy. Nou genyen pwosedi operasyonèl yo avèk preparasyon e konduit d'une mission de surveillance. Sa fè prè de 4 modil ke yon ajan dwe konnen. Apati de seyans de fòmasyon an, ke lè l fini, y ap gen yon evalyasyon, yon ti evalyasyon pou ajan sa yo ki sot pran fòmasyon. E apre evalyasyon an, evalyasyon an k ap fèt pa direksyon santral ANAP. Se ANAP ki pral fè evalyasyon an nan tout depatman yo. E apre evalyasyon an, yon ajan BSAP ou pral wè nan lari a, l ap gen menm inifòm nan. L ap gen menm badj. E Leta ap pran ajan sa a an chaj. Lè w di ajan sa a an chaj, l ap gen yon kontra nan men l. Yon ajan, apre seyans de fòmasyon, pou nou gade aptitid moun nan, eksetera, e konpòteman l, k ap pèmèt nou evalye l. Donk, tout ajan ki pa pran fòmasyon, li pa nan misyon. A tout lòt fòs de lòd yo, depi moun sa a, li pa, se pa yon moun ki se, ki gen inifòm e BSAP, ANAP make nan do l, ki pa pran fòmasyon, e apa de seyans de fòmasyon, an debi tou nou, n ap ba l yon sètifika, e ke Leta pa pran l an chaj, li pa BSAP, e y ap mande pou arete l. M ap pase kòn nan avèk direktè.